Moun Bèl Natirèl yo, kòman nou ye? Nou konnen a chak fwa ke Bèl Natirèl pase bò kote nou, se de bon bagay, se bon nouvèl ke li pote pou nou. Nou sonje ke nou te wè savon sa lotrejou nan Bèl Natirèl. Ebyen, Bèl Natirèl vin moutre nou yon pwomosyon ki genyen nan savon sa. E savon sa, m pa kache de di nou, li prale anpil, anpil, anpil. Kidonk, n ap gade pwomosyon ki gen nan Bèl Natirèl, se yon gan òganik ki vini avèk savon sa kounya. Pandan ke w ap benyen avèk savon an, l ap ede w netwaye kò ou an pwofondè. Nou toujou di w, ou menm ki ta renmen fè yon opòtinite de biznis, ou poko konn avèk ki pwen pou kòmanse, nou toujou di w nan Bèl Natirèl, w ap jwenn tout sòt de kalite de pwodui pou kapab kòmanse biznis ou. E nan Bèl Natirèl, depi w kòmanse fè biznis ou, ou p ap pèdi e w ap vrèman satisfè. Savon sa yo, nan Bèl Natirèl, nou fè shipping nasyonal e entènasyonal, kèlkeswa kote w ye, w ap kapab twouve savon sa. Ou menm gason, ou ka mete kò w nan biznis la. Menm ke w ap travay, ou p ap travay, degaje w pou kapab vin fè lajan. Toujou bèl, toujou natirèl. Tchaw tchaw!